balize la ban mwen. Sya! Tande non mesye. Yèswa m leve m manyen madanm nan. Madanm nan fout m yon sèl kout pye. Sa vle di m pa gen lajan. Sa fè menm enfeksyon kòmè a pa vle ban mwen. Enhen, menm enfeksyon wi, kòmè a pa vle ban mwen. Bon sa pou m fè mesye? M te nan yon ti djòb, m pèdi ti djòb la. E mesye, depi w pa nan travay mesye, menm chen devan pòt ou pa vle wè w. Enhen, ala bagay ki lèd se razè. Menm si w tande tout sa y ap di, malere se yon tach li ye. Lè w malere mesye, fanmi pa ba w bo, alevwa pou timoun anndan lakay ou. Fò m al lakay la wi, paske m vin nan jaden an m pa jwenn anyen. M sipoze ale. Pa gen anyen nan jaden an. M dwe ale pou m al jwenn ti kòmè an. Fè salte. Zanmi, demay. Bwa chèch pa gen anyen. Mesye, sa twò razè. Chet mesye. Palan de sa, mal pa dous non mesye, mal pa dous non. Bon sèvitè anba mesye, soulye nan pye sèvitè a fini. Tankou soulye nèg temwen Jewova yo. Mal pa dous non mesye. Se mwen menm. Pou jan m wè mizè sa ye la, fò m chache yon jan mwen menm. Fò m gen mwayen. Paske mizè a pa bon menm. Fò m gen mwayen kanmenm. Palan de sa, fò m chache jwenn a Pwezi, m gen yon bagay pou m esplike misye, pou m ka esplike misye sa. Fò m chache jwenn a misye. Blanch. Depi maten m soti a mesye. Kòmè a ta bouyi vye bò joumou anndan kite pou mwen? Hein? Kòmè a ta bouyi vye bò joumou an kite pou mwen? Gade, gade. Rete mesye. Oh, oh, oh. Epi nèg kraze m gwo trip menm soti pou l vale ti trip. Hein? M pa fout rele kòmè anndan. Kase mèt. Mezanmi. Bon, poukisa yo pran vant gason an? Ou poko ka marye, pa al nan nonm. Mesye, m ap kontwole la, tout bagay se yon kesyon de sakrifis, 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 tout ti jèn lage nan sakrifis. Ou konprann lòt moun yo kounye a yo lage afè sakrifis nan lari a, tout ti jèn yo mèt wè yo te byen pòv, trè byento ou tande yo pase ale, tout fin milyonè nan sakrifis pou lajan. Sa pou nèg fè nan lavi sa, m ap imajine. Apa de sa, epa m pa janm tande mennaj mwen, banm ba lonbri m wè sak pase. Depi semèn pase map. M ba l, m ba l. Papa m leve maten an, m ale, m al, m al nan jaden an, menm si m pa konnen, lè m vini m gat nan fouye dife a m pa jwenn anyen. Kòmsi ou menm bò yon moun nan ou pa boule l kite pou mwen la. Sa m t ap fè kite pou ou? Ou leve nan kay la ou pap fè anyen, ou parese ou pap travay m ap fè manje kite pou ou. Mwen t parese a madan Filo. Madan Filo depi tann dat m ansanm avè w hein, depi tann dat m ansanm avè w m te gen yon ti djòb m vin pèdi ti djòb la sa pa vle di e parese m parese pou sa se travay m pa vle fè. Yo lè parese ou parese valè travay ki gen nan lari a ou pa chache anyen pou fè pou An chak jou m leve a vle di se konsa w ka pale avè m Kòman pou m te pale ansanm hein chak jou m leve Tonnè kraze m m santi m ta fout rache machwa a sabò la wi. Mwen menm wi Philocès hey. Rete. Genlè jan m kwè m pa konprann ou menm non. Paske m leve m pati m al nan jaden an lè m vini m pa ka jwenn anyen nan vay dife a. Di m non, vant mwen poukisa w pran vant mwen la madan Filo? Ou te kite Filoklès. Sa w te kite? Filoklès te kwè nan maryaj la lè pastè a te di konsa, nan bon tan si w ap asepte avè m ou te di wi. Nan move tan, nan grangou, nan tout bagay ou te di wi. Kòman m fè pati lè m vini m pa ka jwenn manje m manje? Epi e pa m pa e ou di konsa pastè te di nan grangou. M pa kite kay la, m rete la ansanm avè w. Fò w ban mwen pou m fè kite pou ou, an ou mèt pran m ap fè kite pou ou. Adje! Ou mèt deplase w la wi. M konn kisa m ap fè pou ou. M konn kisa m ap fè pou ou. E ben w twò ben wi. E ou menm? Mesye, e pa depi maten kouzin nan mete m kanpe la, li pa janm met, li pa janm pot kòb la ban mwen. E sa k fè m pa renmen, m pa renmen nan kont m nan ret tann moun. Depi maten li mete m kanpe la, epi li pa janm tounen vin jwenn mwen. Mesye, lè yon nonm ou pap travay nan lavi sa, Menm chen devan pòt ou pa respekte w. Gade kòman m rele madanm nan m ap pale avè l ti moso pou l met men nan gagann mwen. Hein? Tout sa, tout sa ki sa k fè sa, se lajan. Ala bagay gen pouvwa se lajan. Mwen, m pa p ret konsa non, fò m gen lajan. Wi, fò m gen lajan. Kèlkeswa jan sa te ye, mwen m pa ka mouri pòv mwen menm. Mwen Filoklès nèg frechè a. Non. M gen pou m pran lari a la, pou m pran lari a mwen menm, pou m al gade kot kisa k genyen, paske moun ki gen kòb yo, si se pa moun yo ye, pou m rete, menm desepsyon m ap pran, pitit pa respekte w, hein, menm chen devan pòt ou kounye a lè w ap antre, li jape w, paske w razè, ou pa anyen. Ala bagay ki gen priyorite sou la, sou latè mesye. Lajan! Kounye a lajan ou jwenn fòs pou antre menm fwaye w soti pou divize. Apre dizan m genyen marye a madanm mwen men jodi a madanm mwen manke pou l derespekte mwen, kanpe pou l manke m dega. Sa k fè sa? Razè k fè l. Fò m gen kòb wi. Fò m gen lajan mwen menm. Fò m gen kòb. Oh Prezime. Oh, sa k gen la man? Sa k gen jwe a? Se bon non, bon m ba, bon m ba m tande w man. Ah nèg poze. Ou konn nimewo m man. Ah, sa k gen man? Vin nou chita pou n pale papa. Sa k cho man? Sa fè on bon kout tan wi man. M te gen bezwen w la patnè m. Sa k pase man? E pou Jackson kwaze avè w sou wout mwen la man. Ah men di m man, sa k pase? Sa k gen man? Gon bagay man, sakrifis pou lajan man. Ki lage deyò a la papa. Gad nan kisa misye vle lage tèt li man. Patnè m pap ba w manti man, men nenpòt jan sa ye m ap antre kò m wi man, nan sakrifis sa wi. Dyab la pa janm fè kado vre non man. E bay pou bay wi man. Ou mèt wè dyab la ap liyon l ap liyon man. L ap pran vi w kanmenm wi man. Men patnè m tou, soufrans lan pa dous tou man. Ou konprann? Anben sa k lavi a wi man. Ou pa ka viv san w pa soufri non man. Yow, gon patnè ki ekri yon bagay la, jodi sa yon otè ki di konsa ke lè w ap pot bokit dlo pa w, chak gout dlo ki tonbe, se lè sa ou pral wè ki enpòtans yo. Baz, bat pou plen pwòp bokit ou tande man. Paske, ou wè lavi a man, ou wè jan l ap vini, ou pa wè jan l prale man. So, ou ka fin fè sakrifis epi demen t ap jou pa w la, epi jodi w mouri man. Moun nan pati, li di konsa pou fè manje kite pou li, ou pa wè manje. Kisa m ta pral fè kite pou li la? Si po a m ta pral, m ta pral bagay men. Li di bò joumou, mwen m pa wè bò joumou. Ki bò l te met bò joumou an? Yo p ap travay chita ak mwen e parese. Nan yon sèl bagay yo pwòp, nan kale pete sèlman. Mwen lòt semèn nan, nan djakout nan mwen p ap yo gen pou yo wè m ap pase. Mache moute desann pa janm kwaze l. Ah bon men lap sone. Ok ok. Alo? Alo? Alo cheri sa kap fèt baby? E anfòm? Pa depi lòt jou m pa tande w bagay ah sak pase menm? Pa janm rele m. Non, depi avan yè m wè w pa janm rele m. M panse w bliye m wi. Bon m wè w pa janm, m wè w pa janm rele m. Se pa m pa rele w, m panse w bliye m. M santi ou abandone hein. Bon m pa janm tande w, m pa janm tande w. Plizyè jou nou pa rankontre. M vrèman anvi wè w, ou konprann? M anvi wè w. Sa w di, sa w di? Men ann planifye sa, se swa w vin wè m oubyen m al wè w. E youn nan de a. Ou konprann? Paske bagay yo se sakrifis. Ebyen ok. M pral kote w la. Ebyen dakò, m pral kote w la. M ap kite yon travay m t ap fè pou m al wè w, si toutfwa ou p ap ka vin wè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Yeah. Yo, e pa tout moun ki gen lajan non men k ap byen viv men. Sa k fè sa? Ah, ou mèt kwè m wi men. Gen moun ki gen lajan ki toumante wi men. Gade ou menm. Gade ou menm men. Ou gen, ou pa gen lajan se vre, men si w met yon grenn jou travay ou, ou viv byen men, ou alèz men, a grenn jou la men. Paske gen moun men ki pran yon sakrifis men, ki fè yon sakrifis baz. E pa blag non papa. Baz men, lè w gen lajan men, bagay la twò bèl men. Baz lè w sou volan men, w ap tòde bagay men. Bagay sa twò bèl men. Lè m wè nèg yo sou volan men, e nan sakrifis nèg yo plis baze men. Si e pa sakrifis men, nèg yo pa ka gen lajan fasil men. Yo, pa panse l konsa tande papa. Dyab la, Gon yon degre li ka rive menn, e pa kòb li bezwen ankò non menn, se ou menm l ap bezwen menn, osinon yon fanmi w, osinon yon zanmi w menn, yon moun ki pwòch ou wi menn. M pa konnen menn si e lide m ki sou sa menn. E yèswa m ap dòmi menn, m wè m sou machin mwen m ap tòde m ap tòde papa. Yow. M anvi gen machin nan tout bon wi menn. Anvi gen machin nan baz. Repanse bagay yo tande frè m. Repanse menn, panse a sa m di w yo menn, e pa tout moun ki gen lajan ki alèz, ki byen tout bon vre menn. Sa vle di ke ou miyò ke anpil moun ki gen lajan menn. Paske gen moun ki gen lajan menn fò l veye pou l soti, osinon fò l gen yon jou pou l dòmi a fanm, yon jou pou l dòmi a koulèv. Tout sa yo menn se yon sakrifis li ye menn. Sa vle di ke menn plis kwè nan swen w tande papa. De baz mwen respè wi menn. Yow pa gen pwoblèm non menn. Ou te fè m te kwaze avè w la wi menn. Mèsi pou konsèy la wi menn. Yow m ap toujou la pou ou papa. M pral reprann tèt mwen patnè m. Pa gen pwoblèm non menn. N ap pale baz. Ah men ok menn. M tou la se m tou. Pa gen cho patnè m. Yeah big man. Bonswa ti kòmè. Bon, ki kote ou prale mwen jan prese konsa? E kòm m wè w prese, pa di m deranje w non, ou ka fè m kado 2 minit nan tan w, silvouplè. 2 minit pou kisa? Bon, 2 minit la se paske depi lè m wè w la, m santi tout cheve mwen tresayi, se kòmsi se yon zanj ou ye ki soti di syèl, a vle di pou m ta byen di w, ou gon yon bote ki fè m plezi. Poukisa? M pa konprann sa w ap di m nan la non. Bon, nou pa nan twòp literati ti kòmè. Nan sans m vle di w la, m vle di w mwen renmen w paske m ta renmen mete w bò kote m pou ta yon epou pou mwen. Ou renmen? Wi, m renmen w. Sa kòman sa ap di m la? Oh, m pa ka renmen w? Kòman sa? Kòman w ka renmen m nan? Ou granmoun gade m, gade m son timoun gade m. Monchè, m pa, se pa, se. W ap di m ou renmen m, renmen m pou kisa? Ah ti kòmè. Non, m pa konprann sa w ap di m nan la. Ki bagay granmoun sa? M pa granmoun, m pa granmoun. Ou pa granmoun kisa w ye? Yon timoun ou ye? Ah ti kòmè, tande, nou pa nan twòp literati. Jan w wè m di w la vre, depi yè swa, se kòmsi m t ap rankontre ak yon moun tankou w. Paske pou jan m di w la, lè m di w m renmen w lan, m renmen w, m renmen w, m renmen w alenfini ti kòmè. Ebyen si w wè sa m pa renmen w non granmoun, se granmoun ou ye chèche yon granmoun. M di w m renmen w paske m ta vle pou w ta bò kote m ti kòmè. Kòman m ap fè bò kote w la? Parèy ou ye, ou wè m ou wè m sanble avè w? Ah kisa m gen ti kòmè, gade, gade mwen menm antanke yon nèg frechè, m byen kanpe dekwa. M byen kanpe. Ou byen kanpe? Wi. E m gen bagay nan men m, m ka jere w wi ti kòmè. Ebyen granmoun m al fè wout mwen chèche yon granmoun. Ti kòmè.